Kòman nou ye? Kòman nou ye? Don Didi nan kay la. Sa fè lontan nou pa wè vizaj la. Di nou kòman nou wè m. Mezanmi, madanm mwen tèlman jalou. Jodi a m deside prank li. Se yon bagay m pa t vle fè. Paske defwa lè moun yo fè prank yo, kondisyon yo pase. Mwen prank sa m pral fè a, sa pa gen kondisyon ladan li menm. M pral soti a madanm mwen la. Wè soti nou pral soti la. Pandan m chita nan machin nan la, m di gad. Jan machin mwen, e jan madanm mwen pran lan pou li met rad sou li, pou li makiye, pou li fè sesi. Ban m gentan prank li non. Wè si prank lan pa bon m ap koupe. Men depi prank lan bon mezanmi, baton chokola. Don Didi nan kay la, pral prank madanm. E, madanm mwen jalou, m pral prank li wi. Men, m konnen m ka mouri paske nan jan fason m pral prank li an, sa frajil anpil. Bon, m chita andan machin nan la, m ap tann li. M chita andan machin nan la, m ap tann li, nou pral soti. M pral prank madanm mwen. Chak jou l ap fè jalouzi, tankou si m kite l nan kay la la, m fouti vire m al bwè yon de grenn byè a zanmi m yo. Oh, m sot nan fanm, m sot nan sesi, nan sela. Chak jou, e m konnen m pa nan anyen. Sa sa ye, zanmi? Wè sa? Se yon kapòt. Mwen menm, gon pakèt moun k ap fè prank, yo pase kondisyon, Don Didi pa nan bagay sa. Wè, kamera, men devan machin nan. Sa devan machin nan. Wè kote m sere kamera? M sere kamera dèyè m. Dèyè do chèz mwen an. Sa vle di ke, menm si madanm mwen vini, menm si ta vire gade dèyè, fò l te mete, pi wè kamera dèyè do machin nan. Wè kote m sere kamera? Kamera pa devan. Defwa lè kamera devan, moun nan yon kamera devan, moun nan gentan wè, moun nan gentan wè. Men si w sere kamera dèyè do, dèyè do, moun nan, ou gentan wè sa w pral fè. Men prank mezanmi. Men l wè. Yon kapòt. M pa bay sere kapòt la pou la bay chache lage kapòt jis non. M pa bay, ou wè kapòt la? M bay mete prèske bò chèz li a. Sa vle di kèlkeswa vire li fè, pi ka tou wè kapòt la, pi ka mete m cho. M bay prank. Se pandan yon andan l ap met rad la ban m prese. Wè sa m bay met la mezanmi? Yon ti kremas, yon ti kremas m ap bwè. Yon ti kremas Don Didi ap bwè. Pou nou pa panse se yon bagay li ye. M bay met ti kremas la andan. Pral gen bagay. E pral gen plake. Pral gen dans, pral gen pase chèn. Men l wè, yon ti kremas. M pa twò met anpil non paske m pa kwè m konn gen anpil ladan l. Ok. M pa tèlman vovo anpil. Nou konprann wi, fanatik yo. Wè, m bwè rès ti kremas. Sa vle di, se yon bagay nòmal, e pa vye bagay. Wè, ti kremas la, yon ti kremas ki andan. M lage andan la. M bay rele, pou n ale. Wè, kamera dèyè do machin nan. Wè, men chèz mwen. Men chèz yo, m sere kamera dèyè. Mezanmi, m pa pale fò, m pa pale fò. Li pa konprann sa k pral fèt. M bay rele, swiv. Jodi a la m pral prank li la. M pral prank li la mezanmi, pral gen bagay. Ah, men. Ou wè m bon? Oh, that's sa bi. Bon, poukisa ou pran tan konsa vi? Ou konnen yon kote nou prale. Kòman sa m pa renmen avè w la? Ou toujou vle pou m sòti nenpòt jan. Ou pa bay m avè w. Ou bèl deja, yon bèl timoun ou ye, kèlkeswa rad ou mete, fò w byen. Ou pa bezwen fè yon pakèt makiye. M gon bagay, m gon bagay m pi anndan mantal mwen. Wè, men li, depi talè w ap chofe m kounya la, e bagay sa m pa renmen avè w la. Se twòp tan w pran anndan, m t ap gentan. Fò ti tann mwen. M ap vin kounya. Mesye. Li fin di l ap plede rele m epi. Manti. An fouti, m pa kwè. Fouti! wi. Non, se konsa. M te bliye bous la wi. Ou te bliye bous la? Bous la m te bliye. Pase, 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 pase. Sa sa ye? Sa sa ye? Kote w jwenn bagay sa? Kote m jwenn li nan pantalon. E bagay je chèch sa m rayi a. Ou wè e la m jwenn li, w ap mande kote m jwenn li. La ki kote m ye? Men ki bò m jwenn li, ou di w ap vin. M te ansanm avè w depi maten, sèl machin ou m annik al lave. Gad kòman ou di koken, e bagay je chèch sa. Bon men ki bò m jwenn li w ap vin diskite di. Labe. Se pa vre. Ou konn, m te gen dwa jwenn ou sou vant fanm nan ou di m e pa vre tou wi. E tonnè kraze, w ap di m ki, w ap di m wi. La anndan machin ou te jwenn wi. Atè a m sot wè l mete l la. Atè a. Se pa mwen. Nan ale, se pa mwen. Ki, nan ale ki bò? W ap di m, m pa pral ankò. Ki bagay sa? E ki sa ye? M pa voye nan figi w. W ap di m ki kote w jwenn bagay sa? Hein? Ki sa ye? M pa. Gad figi w, ou kapòt a on dechay. Ou pa konn sa ye, ou pa wè sa ye? Tèt ou pa bezwen grate w, je chèch, w ap di m kote w jwenn li. Gras a li, m ap wè ki, defann ou. Men tete fanm ou bay vye bagay ou wè lè fini w ap fè m anyen. Bon, men kote w jwenn bagay sa? Kote m jwenn li? Kote w jwenn bagay sa? Kote m jwenn li? Ou pa wè kote m jwenn li? Gad kòman ou di koken. E sa k fè chak lè w sòti, a mesye m ye deyò a m ap bwè de byè. A mesye m ye. E byè w t ap bwè la, sa e byè k anndan la? Machin nan pa t nan men m tou non. Nan men kiyès machin nan te ye? Lè m al lave la, m pa konn si nèg yo prepare bagay sa. Epi ou di koken. Woy. A be, bon m di Pa vin di m be, ki be sa? Bon ou koken vre. Mwen bagay sa, kòman ou ye kon? Ou poko janm gen kran pou di wi. Dja ben ale, n ale. N ale ki bò? Deja. Ben ale. Lage m. N ale man. Mesye, vini m esplike w bon. Kamera tonbe mezanmi, kamera tonbe. Li antran de fè kòlè. Kamera tonbe, m pral ranje. M pral ranje, kamera tonbe, gen bagay. Kamera tonbe, fanatik yo, kamera tonbe. Kamera tonbe, li tèlman fè kòlè ap souke machin nan. Kamera tonbe. E mwen m pa konn kot bagay sa a soti. E pa mwen ki mete l vre non mezanmi. Ay, se moun la wi kouche andan la, kriye la. L ap tann mwen rantre dòmi fè sa li ap fè a. Bay may dey. Ale cheri. E m poko fin avè w non. M poko fin avè w non. Kòman? M poko fin avè w. Ou panse m fini? Ou genlè panse m fini? Be. Ou panse m fini? Ou panse m fini? M pa konn sa k mete bagay sa vre non man. Bon, men kote m jwenn ou ou di w pa konn sa k mete. On moun ki. M refize konprann sa man, m refize konprann sa. Bon machin. Ban m bagay sa m ta di. Bon sa k met bagay sa anndan machin mwen? W ap di m kote w jwenn li. Ti moun w ap di m kote w jwenn li. Fwa sa li defann ou. W ap di m kote w jwenn li. Aprè sa m ap vide li nan tèt ou. Depi w pa di m kote w jwenn li, m ap vide li nan tèt ou. Tande m mwen. M pito kase chenn sa k nan kou la. W ap di m kote w jwenn li. Di m kote w jwenn li. Kote w jwenn li. Pa fè sa be, pa fè sa. Lage m, lage men m. Lage men m ou di. Kote w jwenn li? Lage m. Ah, e pa renmen. Se yon prank m prank ou jalou twòp. Deja. Yon prank. Kote w jwenn kamera prank sa? Wè, wè, chaje kamera w pa ka jwenn. Men, ti grimas, grimas ou te fè m mwen. Ti grimas ou te ban mwen anvan mwen wè ti grimas la. Ou de la de, pran sèl li wè. Bon, m santi li pa gen sant grimas. E pa de prank. E pa de, men li santi wè gen sant, wè gen sant. E pa fout pyès grimas. Men li be wè. Ok, defann ou, defann ou. Wè men kamera, kote m ranje kamera de a. Pandan m soti a la. Men li, men wè kamera. Wè kote m ranje kamera. M bay la go sou YouTube. Wè pa, ou jalou twòp. Ou jalou twòp, wè. M vide la. Ou jalou twòp. Mwen lage sou. Mezanmi, li twò jalou. Wè. Wè, li twò jalou. M prank li. Wè ki jan m swe nan prank li. Ase m te swaf li anpil. Ou di kremas la w ap gaspiye la.